Zanmi m kòman w ye? Ou anfòm? Nan janvye 2022 a, nou gen ansyen senatè peyi a, asavwa Moïse Jean Charles, ki t ap sòti an Afrik, li t ap rantre, li te pase pa Kata, e pou l te rive an Ayiti, li te nan obligasyon pou l rantre Etazini. Lè misye te rive Etazini, Ameriken te bloke l pou te mande l kisa l t al fè an Afrik, kisa l t al regle. E nan menm peryòd sa a, pa t sèlman mande l kisa l t al regle, m kwè nou te swiv temwanyaj ansyen senatè la ki te di nou ke Ameriken te fouye yon aparèy nan gòj li, oubyen nan bouch li. E fò m di nou ke ta sanble reyèlman Ameriken te atake ansyen senatè la, Moïse Jean Charles. Paske yon nèg ki tèlman t ap goumen, bon, nan pawòl li, nan diskou li, nou ka se yon nèg ki t ap goumen lontan sa, pou yon lòt Ayiti. Men sa etone mwen pou m wè ansyen senatè la k ap pwone boule yo, boule sa ki gen deja yo, ou konprann, bon, petèt pou l al rekonstwi yo. Sa etone mwen. Konprann? Nou deja pa gen dlo pou nou bwè, kounye a, bon, nou ta gen pou nou benyen. Pou ansyen senatè la ap ankouraje pèp la boule sa ki gen deja yo. Bon, mwen, l pa lojik ditou. Sa fè m mal. Petèt ke ideyoloji ke l te genyen yo, oubyen vizyon ke l te genyen yo, ta sanble Ameriken boule tout selil senatè la. Fè kounye a la, olye l ap panse byen pou pèp la, l ap mete nou nan fènwa. Avèk konsèy ke l ap ban nou, montre nou l ap desann dola ameriken, ki se yon danje sosyal, konprann? Ki se plonje pèp la nan enflasyon, plonje nou nèt nan sa k rele enflasyon an, konprann? Machandiz men otè epi ti lajan ameriken dyaspora ap voye pou nou an, trè ba, se youn nan premye desizyon ke pèp la melanje, oubyen kèk lidè melanje avèk patikilyèman senatè la, ansyen senatè la, Moïse Jean Charles pran, ki pa bon ditou pou pèp la, ki pral fè nou soufri anpil pi devan, e m kwè yo pral ban nou, yo pral pete je nou nèt, yo pral ban nou yon likidasyon, vann tout bagay yon ti jan, yo kraze yon moso nan lajan yo genyen pou vann tout bagay yon ti jan, epi annapre yo pral touye nou pi fre, e pi, plis ankò. E vwala ke nou gen ansyen senatè la, en, ansyen senatè la, Moïse Jean Charles, k ap pwone, boule yo, boule yo. Bon. M pa vle ou di se mwen menm ki di. Ann al swiv ansyen senatè la k ap site bagay pou pèp la boule pou yo jwenn yon solisyon. Ou konprann? Sa etone mwen, sa fè m mal, pèp ayisyen. Antouka, annou swiv ansanm avè m ansyen senatè la, Moïse Jean Charles, k ap site bagay pou pèp ayisyen boule pou yo jwenn yon solisyon avèk lavi chè. Èske se sa vre solisyon, Moïse Jean Charles? Sa vle di, se sa w ta vle fè sou palman la, pa vre? Antouka. Bann kriminèl ayisyen! Bann kriminèl ayisyen! Inivòk! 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 Bann kriminèl ayisyen! Bann kriminèl ayisyen! Bann kriminèl ayisyen! Bank Santral! Bank Santral! E la, la, m, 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 ankò. Sogebank! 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 Bon, lè tonnè, ann ankò. Capital Bank! Capital Bank! Capital Bank! Capital Bank! Bank de l'Union Haïtienne! Bank de l'Union Haïtienne! Bank de l'Union Haïtienne! Bank de l'Union Haïtienne! Sogebank! Sogebank! Unibank! Unibank! Nou gen bon elèv. Nou gen bon elèv. Atansyon! Atansyon! BNC! Sèl bagay! Nou di n ap brile! Se si dola pa bese! Si dola pa bese! Mwens ke 100 goud! Ansyen senatè la, Moïse Jean Charles di boule yo. Men pou yon lòt Ayiti, an nou mete tèt ansanm pito. An nou goumen nan tèt ansanm, nan tèt kole, san vyolans, san kesyon boule kawotchou, kraze sa k te gen deja. Men, an nou eseye rejte nèg sa yo ki di yo se lidè politik ann Ayiti a. Men, an nou mete tèt nou ansanm pito. An nou eseye bliye nèg sa yo nan peyi a pou nou pran lòt desizyon. An nou kontinye fè jaden, se jaden nou te konn fè. An nou fè jaden. An nou kontinye fè ti biznis nou. Pandan n ap pwoteje youn lòt. An nou sispann vann bagay yo nan pri ki egzajere pandan n ap rich epi yon seri de lòt ap plenyen. An nou mete tèt ansanm pito. Kòm nou di se l'union fait la force, se. ansanm pou n avanse. An nou montre reyèlman nou youn renmen lòt nan fason nou youn ap ede lòt. Lè nou gen manje a, pa jete l demen maten. Men an nou chèche konnen si frè a te manje avan l dòmi, si sè a te manje avan l dòmi. An nou tcheke si l gen ti dlo. An nou ede l. Lè m gen 50 goud, olye m al achte yon bagay san m pa bezwen, an nou tcheke si frè a, zanmi an, sè la, si l gen yon ti bagay pou l manje avan. Olye n ap swiv nèg sa yo ki deja fin rich sou tèt nou, ki ap lage nou nan fènwa plis, an nou chache yon fason pou nou viv pi byen pito. Olye n ap swiv nèg sa yo k ap lage nou nan twou. Pa bliye abòne ak chanèl nou an pou nou ka toujou jwenn bon videyo sa yo. Se te zanmi w lan, frè w la, Maestro Jude. Just monte sou YouTube la tape Maestro Jude, w ap gen aksè a tout videyo nou an. W ap jwenn ti mizik pou anbyanse w e w ap jwenn dè enfòmasyon k ap ede w reflechi byen pou yon lòt Ayiti. Je vous aime mes amis. Fòk mwen te kite w, pou mwen te kapab konprann valè w.